Salut, bonsoir à tous et à toutes, kòman nou ye? Se toujou zanmi pa w, Moira, Moira tifi kamera. Ou menm ki te gentan pase abòne ansanm avèk chanèl la, mèsi. E ou menm ki potko abòne, mwen espere ke aprè ti videyo sa a, ou pral abòne. Konsa w ap ede m pou ankouraje m pou m kapab pote plis videyo pou ou. Brèf, videyo jodi an nou pral pale de papa. M p ap pale de pay pwa, ni m p ap pale de paswa. M ap pale de papa, pè responsab. Sa k rele pran swen pitit. Paske depi m piti, m souvan tande yo bay fèt manman anpil valè. Men pa kont, fèt papa, yo toujou inyore sa. Ebyen mwen menm m ap di, jounen jodi an, ke nou sipoze fete fèt papa tou. Nou sipoze valorize fèt papa yo. Paske fèt papa gen valè tou. Ok, fèt papa gen anpil anpil valè. Si gen yon manman, fòk gen yon papa. Nou pa ka tout jounen se manman, manman, manman. E papa yo? E papa responsab yo? E papa gade ki bliye tèt yo pou yo kapab pran swen pitit yo? Ebyen jounen jodi an, mwen voye yon gwo kout chapo bay chak papa. Chak papa ki konn sa k rele responsabilite pitit, ki pran chaj pitit li an men. Ban m di w, imajine w, w annafè avèk yon moun, pa vre? W arive ansent pou li, ou nan relasyon avèk yon moun pou plis eksplisit, ok? Ou nan relasyon ansanm avèk moun nan, epi ou arive tonbe ansent pou li. Epi pandan ou tonbe ansent, epi ou rele yon bon zanmi, ou di zanmi an konsa ke, ah, ou konnen mwen ansent pou entèl? Sa w konnen zanmi an pral di w? Premyè bagay li pral poze w, kisa entèl di w? Ok? Kisa entèl di w? Si toutfwa, ou menm ki ansent pou mennaj ou an, ou di konsa ke, ah, li di m konsa ke li poko prè pou timoun, sesi sela, bagay, bò isit, bò laba, ou konprann? Li poko prè pou timoun, sesi sela. Ou konn sa zanmi an ap di w? Ah! Si papa a pa prè cheri, si m te ou m te retire l. Ebyen sa vle di fòk nou valorize papa yo. Sa vle di si ke papa a gen le devwa pou l pran responsabilite pitit lan, m garanti w ke ou pa t ap retire l. Se paske l pa vle okipe l ki fè w chwazi retire l. Men si papa a di konsa, ok, Pitit se yon benediksyon. Mwen vle pran swen pitit mwen. Paske m pa menm konn si se pa yon sèl la m ap genyen, m pa menm konn si kisa pitit sa ka devni demen si Dye ve. Ou konprann? Premye bagay l ap di, l ap di bon, ok, bon. Se vre nou potko prè, men piske l tonbe, timoun nan pa t voye dèyè l, so li fèt, n ap asime tach nou. Ebyen jounen jodi an, m voye yon gwo kout chapo pou papa sa yo, pou papa sila yo, ki pa pè lè fi an di ke li ansent pou yo, yo pa pè pran responsabilite yo. Epi mesye yo, mwen pote yon konsèy pou nou tou. Sispann, sispann rantre nan relasyon avèk yon moun ke nou pa renmen. Paske nou pral pase tout vi nou ap soufri. Sa fè lèd pou nou wè pou nou pral pase tout vi nou ap soufri. Sa lye nou rantre nan relasyon avèk yon moun ke nou pa renmen. Nou arive fè pitit ansanm avèk yon fi ke nou pa renmen. Silvouplè, se pa sèlman sida ki ka fè w fè tout vi w ap soufri. Gen enfeksyon, gen tout kalite maladi deyò a ki ka fè w fè tout vi w ap soufri. Ok? Sispann! N a va eskize m pou bwi an, paske ou konnen se devan lakay mwen m chita, so n a va eskize m pou bwi an. Ok? Ok, sispann pou nou pa di, ah, m te annafè ansanm avèk manzè, so m pa t renmen l, on erè pase. Non, depi w ap kouche avèk yon fi, konnen ke fi sa a ka manman pitit ou, fi sa a ka madan marye w. Pa al nan yon fi ke ou pa renmen. Sa se konsèy pa m pou nou mesye, jis pou n pa fè vi nou ap soufri. Jis pou n pa fè vi nou pou n di kèt mwen menm e pa t li m te vle, s on erè, s on pa chat. Non. Si w te nan yon pa chat, ou t ap pwoteje tèt ou. Si ou pa ka nan pa chat, ou pa ka ap fè sèks avèk yon moun ke ou pa renmen. Ok? M konseye nou, jis pou nou pa tonbe nan malè konsa, pou nou pa tonbe nan bagay konsa, pou nou, pou 2 segond, oubyen m pa konnen 2 minit, sa pral depan de jan ke andirans ou ye m pa konnen, pou fè tout tan, pou 2 minit oubyen 4 minit, 5 minit, jiska m pa konnen an, kounye a w pral fè tout vi w ap soufri dèske ou rantre nan relasyon avèk yon moun ke ou pa renmen. Ebyen mezanmi ann sispann. Epi gwo kout chapo pou papa yo ki pran responsabilite pitit yo, ki pran responsabilite pitit yo an men, ki konn sak rele sans de responsabilite. Se pa sèlman fèt manman pou n ap fete. Ya, se vre manman an, li toujou, malgre papa gen dwa pa vle okipe pitit lan, men manman an toujou kanpe. Men konsa tou gen manman ki manfouben. Ou pa konn wè gen manman ki fin fè timoun nan ki pran pitit la ki mete l kay fanmi nèg la. Yo pa okipe l, yo pa bay pitit la valè. Ou konprann? Sa l ye nou inyore sa, oh se manman, manman sesi, manman sela. Yeah, yon moso manman se yon moso richès, yon moso manman se yon, se kòm vaut de l'or. Ok? Yon moso manman vaut de l'or, plis menm ke de l'or. Men konsa tou, yon moso papa ki responsab, ki konn sa k rele pran swen pitit, ki respekte pitit yo, ki vo kisa? Ki vaut de l'or aussi. Ebyen, m konseye chak, nou chak ki la, sispann fete fèt manman sèlman. Men fete fèt papa, paske papa yo gen dwa. Papa yo, yo fè gwo travay. Ann voye gwo kout chapo. Tankou w ap wè lè fèt dè mè, tout moun ap poste manman yo sesi sela. M poko janm wè ke pou fèt dè pè, pou moun ap poste papa yo ki pou ap di bòn fèt papa. Mwen pa wè l. Ou konprann nou jis plis valorize fèt manman ke fèt papa. Ebyen m ap di nou ke valorize papa yo tou. Paske yo gen dwa nan sosyete a tou. Yo vo nan sosyete an tou. Se te zanmi pa w Moira ki te pote ti konsèy sa pou nou. An nou sispann inyore fèt papa yo, an nou valorize papa yo tou paske yo merite l. Voye yon gwo kout chapo bay chak papa ki pran responsablite pitit yo. Si w te renmen, abòne, pataje, kòmante. Kòmante de tout sa w te renmen, de tout sa w pa renmen. Konsa w ap ankouraje m pou pote plis videyo pou ou. Tchaw tchaw!